Sanctuaire de prière, Bondye beni w, Bondye lakay ou, gras la kouvri w. E se avèk anpil plezi pou nou pase sou gwoup la nan videyo sa a. E pou nou montre w e bag sa yo. Bag sa yo, se yon jèn fi ki rele Estefani. E kote m t ap di w yon jou swa yo te vin chèche nou lakay nou, m te ale pastè frè Monaïs, demonte monte li nou te ale. Ebyen, jodi an la legliz la, pou moun ki abitye koute priyè midi nou yo, li konn ap rele anmwe, nou konn ap chase demon yo. Ebyen jodi a la, sa n ap gade la a, se nan vant li yo sòti. Premye sa ke li te bay, li te bay ti bag sa a. Ti bag sa a. Apre sa li bay sa a. N ap gade l. Men lè l te bay tou de sa yo ansanm, e mari a te nan banyo ansanm avè l, e te nan banyo, mari a gentan pran sa a, epi li menm li pran sa a, li vale l. Epi lè nou te vin parèt, yo di nou sa, li te chita, apre sa l di li gen vomi ankò. Kounye a nou te akonpanye l, n al nan banyo avè l, lè nou rive, epi nou te pase lòd pou l vomi sa a. Se li yo te di nou, vrèman vre, li vomi sa a. Li vomi sa a. E apre, li chita. Pandan l chita, epi li vin ap kenbe bouch li ankò, li di li gen vomi. Kounye a, m akonpanye li ansanm avèk yon bòfrè li, n al nan banyo ansanm avè l. Epi lè l rive, li di l ap vomi, men se yon movèzespri k sou li. E li te di nou li rele Azaka, Azaka Mende. Men jèn fi a di nou ke vant li ap fè l mal. Li di kòmsi se yon kouto k nan vant li, epi nou te poze, m te poze men sou vant li, epi m t ap pwononse dans le nom de Jésus, kèlkeswa sa k anndan vant li pou l bay li. Epi li vomi sa a. Men, pandansetan men m te sou vant li, mwen pa t gen tan pou m pran l. Epi lè l fin voye l atè a, n ap gade l, gade l byen. Ou menm ki renmen bijou. Epi, lè li gentan vale l, li di m konsa, se pou l ka montre m kiyès li ye ki fè l vomi l, men l remete l. M di se vre? Ebyen, kounye a mwen di l, dans le nom de Jésus. Ou montre m kiyès ou ye, m pral montre w kiyès Jezi ye. Epi m di l, dans le nom de Jésus, w ap bay li. Epi pandan l bay li, nou gentan nou pran l, epi l te bay de sa yo ankò, de sa yo, w ap gade yo. Pa de sa yo non, de sa yo. On pyè ble, on pyè wouj. Epi apre sa, nou te fè Azaka ale. Nou te voye Azaka ale dans le nom de Jésus. Men pandan legliz pral tèmine, e pastè te fè l pase devan pou yo priye pou li. E li te gen yon lwa. Kòman? Zaka ankò ki monte li. Epi l t ap bay sa, li vomi 10 peso sa. Pou tout moun k ap gade l, sa se yon lajan dominiken. Se an Repiblik Dominikèn nou ye. E sa se yon 10 peso, 10 peso. Kounye a la menm li pran, li vomi l ankò. E li te di l bezwen jèn fi a pou jèn fi a al ba li e lajan. Alò pou ou menm k ap gade videyo sa, m ap di w chèche Bondye. Paske dyab la li menm li ka itilize w. Ou gen dwa legliz, ou gen sa yo anndan w ki pou dyab la. E ou menm pastè k ap gade videyo sa, m ap mande ou, an nou chèche Bondye. Plis mande Bondye otorite. Tande, lè demon yo vini, pou Bondye, tout sa yo parèt pou nou kapab pran yo nan men yo. Dans le nom de Jésus. Alò, se te legliz de Dieu Source d'Amour nan Lapoudja. Ke Bondye beni nou, sè Fina. E kote pastè Jorel Jean-Louis ap dirije. Alò, kòm nou konnen sanktyè de priyè fondatè legliz la se pastè Laurent Jean-Claude, aktyèlman o Brezil, e nou voye l sou sanktyè de priyè, e pou tout manm sanktyè de priyè kapab wè sa. Ke Bondye beni nou, rete anba pouvwa Sentespri.